Demokrasi se bèl bagay. Li ede nou chak pote verite san n pa gen ide pou n detwi men pito pou n konstwi. Men teknoloji menm sa pi bèl, li kite tras. Nan sans sa, jodi a nou vin fèmen yon deba sou èske Jovenel prale 7 fevriye 2021 oubyen 7 fevriye 2022. Nou pral montre w avèk prèv, dokiman, videyo alapwi, kote ke Jovenel Moïse li menm deklare ke li eli prezidan an 2016, manda l kòmanse an 2016, l ap fini 7 fevriye 2021. Pa bliye, pi gwo agiman Jovenel Moïse avèk ekip phtk a, se di te gen 2 eleksyon ki te fèt anndan peyi a. Nou pral montre w yon lèt 2 phtk li menm adrese o CEP kote li di klèman ke eleksyon k ap fèt yo se la poursuite des élections initiées en 2015. M ap li yon sèl paragraf, n a fin li rès la. Dans ces conditions, le PHTK se voit dans l'obligation de décliner l'invitation parce qu'il ne souhaite pas apporter de l'eau au moulin des secteurs hostiles à la finalisation du processus électoral initié en 2015. PHTK k ap pale. Kounye a w dakò, m ba w yon dokiman ofisyèl, piblik, ke CEP a menm gen yon kopi ladan l, kote PHTK rekonèt, fè ave, dakò ke eleksyon 20 novanm 2016 yo se finalizasyon pwosesis elektoral ki te inisye an 2015 yo. Sa vle di, pwosesis elektoral sa a, li te dire 13 mwa. Jovenel Moïse menm pral deklare sa. Genyen 13 mwa depi mwen nan eleksyon sa a. Genyen 13 mwa depi mwen nan eleksyon sa a. Ou sezi, ou wè videyo a? Jovenel Moïse fè videyo sa a 3 novanm 2016, li anrejistre sou Radyo Tele Ginen, 17 jou avan eleksyon yo. Kounye a m pral fè w wè Jovenel Moïse an foto avèk patizan ni, mayo ekri Jovenel Moïse prezidan 2016. Ann gade. Ti foto sa yo se foto ki sou paj ofisyèl Facebook PHTK a. Se PHTK ki gen dwa dotè yo. Se poutèt sa nou kite y ap defile anlè ak sou kote pou w kapab wè orijin yo ak sous yo. Se de foto ki fyab, ki sou paj ofisyèl yo. Ouf! 7 fevriye 2021, se pa koze ni Jovenel, se pa koze ni PHTK, se pa koze ni pouvwa, se pa koze ni opozisyon an. 7 fevriye 2021, se koze pèp ayisyen. 7 fevriye se yon gwo dat nan listwa peyi Dayiti si w pa t konn sa. 7 fevriye make egzakteman jou diktati a te kaba, diktati Divalye a te tonbe. 7 fevriye 2021 se dat ki senbolize egzakteman rezon ki fè Jovenel Moïse vin prezidan peyi a nan eleksyon. 7 fevriye 2021 k ap vini la kapab jou tou kote diktati a resisite. 7 fevriye 86, diktati a mouri. 7 fevriye 2021, diktati a pare kò l pou l resisite. Humm! Li pa Bondye non, li se apredye. Li pa ka resisite.